Bonjou, bonjou, bonjou paran m yo, kijan nou ye? Se Miss Jerome Sévère ankò ki vini fè yon lòt videyo enfòmatif pou nou. Mezanmi, akoz de kriz la k ap pase an, timoun yo pa ale lekòl, so m ap fè videyo sa pou nou, pou m fè nou konnen kijan pou nou ede timoun yo pandan moman difisil sa. Mezanmi, sa k ta di jodi an, paran ap vin pwofesè. So, mezanmi, m ap ba nou yon ti ide kijan pou ki ede nou. E si nou ta renmen plis enfòmasyon, n a fè m konnen, n a tape kèk ti enfòmasyon, kèk ka tape yon ti bagay anba videyo an, epi konsa, pou mwen menm pou fè yon lòt videyo pou m wè kijan m ta ede nou. M konnen, bò kote pa mwen, ki k ap travay lakay mwen, li pa fasil, m pa bezwen pou di w, pou ou menm ki pa konn kisa w ap fè oswa kisa timoun yo ap fè. Men videyo an di, How to help your child during coronavirus. E kijan pou ede pitit ou pandan coronavirus lan. Ok, so nou pral kòmanse. Ta swete tout moun trè byen. Mezanmi, lè nou ap soti, mete yon ti mask nan figi nou, pwoteje tèt nou, bay tèt nou 6 pye de distans. Pa mete, pa, dènye fwa m al nan Presidente an, mezanmi, se konsa nou kole ansanm. Li pa vo lapèn, ou konprann, si yo di pa, m konnen nan kilti nou, lè nou wè moun se anbrase moun nan, an nou chache pa fè sa, paske pou nou pa mete vi nou an danje, pou nou pa mete vi moun nan an danje. Enben, nou pral kontinye pou nou wè kijan ou menm paran, ou ka ede timoun nan pou li avanse vè lavan pandan moman difisil sa. Eskize m, m pral met telefòn mwen sou silans. Ok, so kisa nou ap fè? Ok, kisa long distance learning nan vle di? Long distance learning vle di, gen nan nou, timoun nou yo te kòmanse fè li, kote si w te gen timoun nan high school oswa middle school, yo ba yo laptop epi teacher mete leson pou yo nan laptop lan, so yo menm yo konnen ki kote pou yo ale e kisa pou yo fè e kilè leson an pou yo bay leson an. So, si w gen timoun nan middle school, nan high school, so distance learning nan, se just yon bagay, li pa nouvo pou yo. Men pou kiyès distance learning nan nouvo? Distance learning nan nouvo pou timoun ki nan elemantè yo. So, kounya la, dèske nou pa kab al lekòl, so timoun yo oblije vin aprann lakay yo. So, kounya se ou menm paran k ap ede timoun nan. Ok, middle school lan avèk high school lan te konn fè bagay endepandan, men kounya tou, kòm distance learning nan, l oblije li vin fè tout bagay lakay li. Li vin fè tout bagay lakay li, e elemantè timoun yo, se yon bagay nouvo li ye pou yo. Petèt si w gen yon timoun nan katriyèm, senkyèm, twazyèm, li dwa pa nouvo pou yo paske paran yo, pwofesè yo te kòmanse travay nan òdinatè avè yo. Men kouwè mwen menm, ki gen timoun nan, kouwè si w gen timoun nan pre-K, ou gen timoun nan kindergarten, ou gen timoun nan first grade, menm second grade la, si teacher an vrèman pa t kòmanse itilize òdinatè an vrèman, paske se an out lan la, yo kòmanse ap fè timoun yo use plis òdinatè, enben bagay lan mabyal. Mwen menm pou bò kote pa m, pou di w laverite an, mwen vrèman gen difikilte avèk òdinatè an, paske m pa t vrèman itilize l konsa avèk timoun mwen yo. So, si mwen gen pwoblèm avèk òdinatè an, m pa bezwen di w ou menm, paran ki pa konnen ki sa k ap pase. So, se sa distance learning nan ye. Distance learning nan, se yon jan timoun yo aprann de distans. Se pa nan klas yo ye, gen gwoup, so gen, ou donk w a wè pwofesè an fè meeting avèk timoun yo nan reyinyon. Mwen menm, mwen poko rive la. So se sa distance learning nan ye, vle di. Enben, teacher involvement, kisa pwofesè an fè? Pwofesè an gen dwa, pwofesè an still sipoze fè leson chak jou. Mwen, m sipoze fè leson chak semèn. Wi, pwofesè an still fè leson. Oh, pa, nan di, oh, pwofesè an chita lakay li, li p ap fè anyen. Mezanmi, kounye a se mwen menm. Non, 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 non. Nou genyen pou nou fè leson chak semèn. Chak semèn, menm leson nou te konn fè a, pa menm kantite jan nou te konn fè l lan, men fòk nou fè leson chak semèn. Epi lè nou fè leson an chak semèn, epi kounye a la, timoun yo aprann li, kounye a la, sa nou fè? Nou planifye leson an menm jan kòmsi se lekòl, travay nou ta prale. Nou planifye tout bagay baze sou sa timoun nan ap aprann nan. So, pwofesè an kontinye leson an menm jan. Menm jan, epi li menm, men sa k fè, li fè l on ti jan pi piti, li voye l ba ou, epi pou ou menm pou fè l avèk timoun nan. So, li pa fè l jan li menm li t ap ansenye an, paske si w t ap fè l jan nou t ap ansenye an, ou t ap tou kouche atè an, ou t ap di, "Jezi pran m non!" So, pwofesè an still fè leson, li still fè ekri leson matematik, li still fè leson reading, li still fè leson a ekri, li still fè syans, li still fè social study, li still fè whatever, biology, whatever nan grade timoun ou ye an, ke li nan middle school, ke li nan kolèj, ke li nan elemantè, ke li nan middle school, pwofesè an still gen, still fè leson pou timoun nan. Li pa ka chita pou l pa fè leson. Li fè leson. Ok? So, li fè leson, epi yo voye leson an. So, se jan sa, lè yo t ap fè lekòl la, yo te di pou di kisa ki, ki jan yo ka ede w. Gen nan nou, se paket ou te mande. Si w te mande paket lan, nou pral pale sou sa. Gen nan nou, se nan òdinatè nou te pale, m pral pale sou sa. Ok, so teacher still fè leson toujou chak semèn egzijibleman. Egzijibleman. Teacher pa just chita, li kouche vrèman. Aktyèlman, pou di w laverite an, mwen menm mwen travay plis pandan tan sa a ke si m t al travay. Wè ponyèt mwen, m si tèlman tape, li fè m mal, kounye a la, se yon bandaj m mete paske li si tèlman fè m mal, paske m ap tape tout jounen. E mwen fè leson pou nou, e m fè videyo pou nou. Ok, mezanmi, mezanmi, paran, hey, li enpòtan, whatever jan mwayen ke ou pale ap, ou jwenn mwayen ou konekte ak pwofesè an, li enpòtan pou fè, paske nou menm pwofesè, fòk nou fè attendance. Attendance vle di, fòk nou make timoun nan prezan. Oh, ki jan fè pou w ap make timoun nan prezan, Miss Jérôme li pa nan klas? Se lalwa konsa, mwen di w li, jan l ye an. So, mwen menm mwen ankouraje ou pou kominike avèk pwofesè an. Si li ba w yon telefòn, rele di pwofesè an, ok, Sandra's done, Sandra's finish, Sandra finish, Sandra fini. Ok, yon mwayen pou kominike avèk paran an, pou paran an ka make pitit ou prezan. Si ou pa make, si ou pa chèche yon mwayen ou kominike ak paran an, l ap make ti pitit lan absan. Wi, lalwa di ke nou sipoze fè make timoun nan prezan ou absan chak jou. So, make sure ou fè, mwen menm kou wè timoun pa m yo, gon bagay ki rele dojo nan telefòn nan, paran voye yon bagay, mesaj ba ou, e pou w gade mesaj lan, pou w klike sou mesaj lan, pwofesè an gentan wè ke ou wè mesaj lan. So, li ka wè si w wè mesaj lan, li ka wè si timoun yo, li ka wè si timoun yo, ou klike sou enfòmasyon an, l voye ba ou an. So, si w pa gen bagay, teacher p ap use sa, li voye yon telefòn ba ou, ou rele li di, Peter, Peter finish. Ou pa bezwen di gwo pawòl. Peter finish. Sabine finish. John finish. Christian finish. Ok? Mezanmi, li enpòtan ke pou attendance timoun yo fè chak jou, kontakte paran yo, kontakte pwofesè yo pou attendance timoun yo ka fè. Ok. Ok, kounye a la, pati sa, se pou ou. Kisa ou menm genyen pou fè? Bon, kounya la ou nan pozisyon ke w pa janm, ou pa jamè nan pozisyon konsa, se kote ou menm paran an, ou menm ou vin pwofesè an. Kounya mwen menm mwen fè leson an, kounya la ou menm ou se vin pwofesè an, se kounya la se ou menm k ap ede pitit ou a leson an. Ok, so lè pwofesè an, si se nan òdinatè an, wi, wi, ou dwe, wi, ou dwe. But mesye, oh, mezanmi, bon, m pa menm konn li menm, w ap di m pou m ede pitit lan. Ebyen, m pa konn sa pou m di ou. Si timoun nan nan high school, nan middle school, li ka fè leson an pou kont li. Si w gen timoun ki nan high school, ki nan middle school, fè l ede sa k pi piti yo. Fè l ede sa k pi piti yo. Si w gen yon timoun ki nan kolèj, kounye a pifò timoun nan kolèj yo lakay yo, tout moun lakay yo. Fè, kreye yon tan. Pa fè tout bagay yon sèl kou. Yo di konsa, 3 zèdtan sèlman pou fè leson pandan jounen. Men 3 zèdtan an, donk w ap baze jan w vle li, jan w vle l. Donk w ap fè 30 minit nan maten, 30 minit nan aprèmidi, 30 minit nan aswè. But make sure li egal 3 zèdtan ou 2 zèdtan de pli. 3 zèdtan de pli, 1 èdtan mwens. Ou konprann? So, timoun nan, chache yon moun nan kay lan pou ede li, ou konprann? So, wi, kounye a la, fòk timoun nan fè le, ou menm paran, fòk ou make sure timoun nan fè leson an chak jou, chak jou. Whatever sa teacher voye ba ou an. Oh, but Miss Jérôme, m pa jwenn anyen nan men pwofesè an, se paket lan. Ti anvlòp lan yo voye ba ou an, anvlòp yo voye ba ou an, pa fè timoun yo jete l nan fatra, se pou fè li genyen moun ki di, fòk yo voye l bak nan lekòl lan. Mwen menm lekòl pa m nan di paran yo kenbe anvlòp lan, pa voye anyen ba yo, paske yo menm y a fè yo konnen kisa pou yo fè avè l. So, mezanmi, wi, li enpòtan pou ede timoun yo, pou ede timoun yo fè leson an. Li enpòtan pou ede timoun yo fè leson an, paske se lekòl yo ye. E menm jan, ok, ban mwen. Se menm jan, si timoun nan te nan lekòl lan, mwen ede l fè leson an, mwen montre l leson an, epi mwen ba l devwa fè. Ebyen, se nan sans sa. Kounye a la, devwa se ou menm. So, si ou pa t konn abitye ede timoun yo fè devwa pandan lekòl lan ouvri, bon, ou gon ti difikilte paske kounye a la, w ap imajine w se kounye a, w ap reyalize ke pitit ou an gon ti pwoblèm. E pa pwoblèm pitit lan genyen non, ke pitit lan, ti pitit ou an dèyè oswa li pa konn sa k ap pase nan klas lan. Wi, li enpòtan ke pou paran ou menm pou fè tout efò ou pou ede timoun nan. Gen timoun lakay ou ki nan middle school, epi yo nan sizyèm, setyèm, yo ka ede yon timoun ki nan elemantè. Si yo nan high school, yo ka ede yon timoun ki nan middle school, yo ka ede yon timoun ki nan elemantè. Nan elemantè. So, si yo nan kolèj, yo ka ede yon timoun ki nan high school. Si yo nan kolèj, yo ka ede yon timoun ki nan middle school. Si yo nan kolèj, yo ka ede yon timoun ki nan elemantè. So, teamwork. Se pa, oh, non, timoun sa p ap ede. Non. This is family time. This is support time. Pa genyen, oh, se tèt mwen sèlman m konnen. Non, non, non. This is family time. So, sa se pati pou ou menm paran. Ok, ok, pati sa, students expectation. Kisa yo atann de timoun nan? Kisa pwofesè atann de timoun nan? Li atann pou timoun nan fè devwa l chak jou. Se lekòl li prale. Se lekòl li prale, mwen atann pou tout elèv mwen yo fè devwa yo chak jou. Ki, egzijibleman de 8 è a 3 è, Miss Jérôme? Non, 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 non. E pa sa m di. Egzijibleman nan 3 zè tan, nan 2 zè tan m ba yo an, fòk yo fè yon bagay. Ou pa ka di timoun nan kòmanse l pa fini. Sitou fè atansyon, middle school yo, teacher yo ba yo grade. High school yo, teacher yo ba yo grade. Aktyèlman, m gen pou rankontre jodi an la, pou nou wè ki, pou nou bay timoun nan elemantè yo grade. Timoun nan kolèj yo, yo gen grade. Ou konprann, se pa kouche dòmi toutan. So, expectation nan, yo atann pou timoun yo fè devwa kwè iReady. Wi, wi, si w ap gade videyo an nan Orlando, ou nan Orlando, whatever, Miami, m kwè gen iReady. Si gon pwogram computer teacher an voye ba ou, li atann pou timoun nan use iReady an 10 minit pa jou. Timoun nan sipoze fè 10 minit pa jou pou math, matematik, 10 minit pa jou pou reading, pou lekti. Si pwofesè an voye a écrit, l atann pou li fè li. Si l voye an syans, l atann pou fè li. Wi, si l voye, whatever jou l make an, li atann pou l fè tout leson li chak jou. So, si w ap kite timoun yo gade televizyon toutan, epi pwofesè an pa, epi timoun nan pa fè leson li, l ap gen pwoblèm. Wi, se lekòl. Sa se lekòl nòmal li ye. Men lekòl nòmal sa, se lakay ou li ye. Wi, timoun nan still lekòl toujou, wi. Mezanmi, pa di, mezanmi, timoun yo an vakans. Yo pa an vakans. Yo lekòl toujou. So, make sure pitit ou fè sa l gen pou fè an. Make sure li fè l byen. Miss Jerome pa menm konn kijan pou m use òdinatè an. Si w gon timoun nan middle school, li konn kijan pou l use òdinatè an. Si w gon timoun nan high school, li konn kijan pou l use òdinatè an. Si w gon timoun ki nan, menm si bon timoun nan elemantè yo konn kijan pou yo use computer an. Pou wè lòt jou, gon ti piti, gon paran ki di m konsa, oh, lè m rive lakay mwen, m ap fè ti pitit mwen an use iReady. Ou pa bezwen la pou timoun nan use iReady. Sitou gen nan nou ki al travay toujou, ou pa bezwen la pou timoun nan use iReady. Timoun nan sipoze use iReady an, li ka monte pou kont li, li ka fè tout bagay pou kont li. Just make sure li fè 15 minit lan, whatever lè an, pwofesè an mande an. Mezanmi, mwen menm pou klas pa mwen, lekòl pa m nan di timoun yo pa jete folder yo non, pa jete leson yo fè yo non. Si lekòl nan di w voye l ba yo, voye l ba yo. Mwen menm lekòl pa m nan di mwen, kenbe li, ke pou yo kenbe package yo, epi lè lekòl ouvri, y ap voye yo back, pwofesè, paran y ap pote yo ban mwen. So, swiv sa pwofesè an di w fè an, epi pou konn kisa k ap pase. Mezanmi, wi, pwofesè an kenbe timoun nan reliable, li kenbe timoun nan responsab, responsab pou li devwa fèt, devwa dwe fèt. Se paske se lekòl li ye, lekòl poko fèmen, lekòl la fèmen 29 me. So, si se le 1er me n ap tounen, ou gen pou fè sa jis le 1er me. Si se l ap fini pou 29 me, ou gen pou fè li egzijibleman. Ok? Kisa m bliye? So, timoun nan dwe fè devwa l chak jou, li sipoze fè tout sa yo mande l fè, pa gen, se lè l vle, oswa si li vle fè sa, li pa vle fè sa. Sitou sa k pi gran yo, paske pwofesè yo ba yo grade, pwofesè yo ba yo pwen pou yo pase oswa yo pa pase. E m si pou elemantè yo, yo pral fè menm bagay lan. Okontrè, a midi la, m gon reyinyon, nou pral pale sou sa. Gen twa diferan elèv. Gen premye, gen, m ap pral pale nou paran, gen twa diferan elèv. Genyen elèv ki an grade level. Mezanmi, m konnen gen de paran, nou mete tèt men nan tèt nou, nou di, mezanmi, pitit lan pa konn anyen, Jezi, Jezi de Nazarèt, Jezi. Non, non, se pa Jezi de Nazarèt, non. Ou te dwe konnen epi davans ki kote timoun ou baze. Se pa kounya, se pa pandan kriz lan pase an, ou pa konnen kisa ki nan nivo timoun nan pase. Lekòl ouvri an out, nou voye kanè ba ou an oktòb, nou voye kanè chak 2 trimès. 2 kanè chak 2 trimès. Non, 2 kanè chak trimès. So, youn nan yo di w kote timoun nan ye. Si w pa t gade kanè an, sa fè terib. So, gen plizyè, so timoun yo vini, out, septanm, oktòb, novanm, desanm, janvye, fevriye, mas. Ann di 7 mwa edmi. 7 mwa edmi timoun nan fè lekòl lan, li sifizaman pou timoun nan, si l te vini, menm si l te ba, li kapte yon bagay, si l te pi wo menm, se wololoy pananm panpanm. So, kisa ke yon timoun ki on grade level? On grade level vle di timoun sa a, li te pa, depi nan jaden danfan, depi nan jaden danfan, li, gade, se briye l ap briye. Depi nan pre-K, li konn non l, li konn alfabèt li, lè l rive nan kindergarten, li konn tout son li, kounye a la, avan l kite kindergarten, li konn li. Ok, Miss Jérôme, li pa t konn li. Oh, lè l rive nan first grade, menm, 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 woy, gade, pwofesè an se konplimante l ap konplimante l nan tout sa l fè. Sa se yon timoun ki on grade level. Li toujou, menm si li gen yon ti mal a konprann, epi pwofesè an montre l yon bagay, li kapte. Ou menm tou, epi w montre l yon bagay, li kapte. Ok, dezyèm timoun nan, dezyèm timoun m pral pale an, se timoun ki average la. Average timoun nan, se yon timoun, li nan nivo, li prèske nan nivo. Li prèske nan nivo, men pafwa li gen yon ti difikilte konprann sa k ap pase. Men si pwofesè an mete l sou kote, pwofesè an travay avè l, oh, li pran bagay lan touswit. Li t al nan pre-K, wi, men petèt li te yon ti jan pa mature, so li pa kapte bagay yo byen, ou konprann, oswa li pa pòte atansyon souvan, ou konprann, men epi l mete tèt li asla, li kapte yon bagay. So sa se yon timoun ki average, li fè mwayèn li, pa gen pwoblèm. Sa m ap di w lan, li ni pou high school, li pou kolèj, li pou elemantè. So, sa se yon average timoun, timoun nan ka fè yon B, li ka fè C, ou konprann, li ka fè B, li ka fè C, epi li fè D an, ou li santi li boulvèse, li santi l boulvèse. So li pa konn sa k ap pase l. Sa se average timoun nan. Sa se average timoun nan. Lòt timoun nan, se timoun ki below grade level. Below grade level lan vle di ke timoun sa, epi timoun sa, epi nan pre-K, li pa ka bay anyen. Li pa ka bay anyen. Li kite pre-K, li kite pre-K, li pa konn non, li pa konn alfabèt, anyen. Yo voye l nan jaden danfan, yo voye l nan first, nan kindergarten. Nan kindergarten, lè l kite kindergarten nan, se 15 alfabèt sèlman l konnen. Li pa konn li, li pa ka kenbe yon kreyon, li pa ka fè yon fraz, li pa ka eksprime l. Lè l rive nan premye ane, li still poko konn alfabèt li toujou, li poko still ka fè yon fraz, li poko still, menm li l pa ka li. Timoun sa a, se nan plas sa ou ye kounya a, kòm yon paran, kounya la ou mete men w nan tèt, ou di Jezi de Nazarèt, apa pwofesè a pa t janm di m pitit la pa konn li. Non, ou te konnen pitit la pa t konn li, ou pa t pòte atansyon lè nan sa pwofesè an te konn voye ba ou an, epi konbyen fwa ou al nan reyinyon, epi konbyen fwa ou di pwofesè an ou gen yon ti pwoblèm, ou pa di, Mesye Jérôme, ou konnen m pa pale anglè. Mwen toujou di nou, si nou pral nan reyinyon, se dwa lekòl lan pou yo voye yon moun ki konn pale kreyòl pale avè nou. So, timoun sa k below grade level lan, mezanmi, bon sa, lekòl fèmen an lekòl fèmen an mas lan la, si ti pitit ou an, li an mas, li mas, li pa konn ekri, li pa konn, li pa ka menm li yon fraz, se pa lekòl lan k rete an ki fè l pa konn anyen. Li te deja dèyè, twò dèyè. So, Miss Jérôme, kisa m ka fè? Sa sèlman m ka di w, kontinye, kontinye travay avè l. Se sa sèlman m ka di w, paske mwen fè plizyè videyo, mwen pale avè nou, m mande nou, m di nou kisa nou ka fè avèk lè timoun yo ap lite konsa. So, timoun yo, mezanmi, sa m ka di nou, timoun yo, ok, ou nou a di timoun nan, m ba w manje, m ba w bwè, sa w vle m fè? Non, ou gon devwa a fè, ou poko fini. Lè timoun nan lekòl, ou lekòl tou. Timoun nan nan kindergarten, ou nan kindergarten tou. M sonje gon paran te di m sa. M te gon paran, lè m nan Evans an, m t ap montre anglè, epi kounya la, li di, Miss Jerome, pitit mwen te nan pre-K ane pase, m nan pre-K, m te nan pre-K. Ane sa l nan first grade, mwen nan first grade tou. Ane sa l nan second grade, m nan second grade tou. Wi, lè pitit ou an lekòl, ou lekòl tou. Ba l manje, ba l rad, ba l bwè, se pa sifizaman. Wi, m gen Ayisyen m pale avè yo. Ebyen, ki liv ou gen lakay ou? Oh wi, nou li Bib lan. Come on. Ok, m pa di w pa li Bib ou. Non, m pa di sa. Ou menm ki granmoun, lè w li Bib lan, ou wè jan difisil. Ou atann yon timoun ki pa konnen, ki pa konprann, ki gen difisil a konprann, pou l konprann Bib lan, ou ta achte yon dollar store, ou al achte ti liv pou li, ou fè l li Bib lan. So, mezanmi, sa sèlman m ka di w, kontinye travay avèk timoun sa k ap lite an, men m pa kache di ou, nan lit sa, si w pa ba l extra sipò, ba l yon moun ba l yon leson, yon moun ou gade kèk videyo pou ki ede w, pou ki ede li, men l ap lite pou lontan, epi w ap fè timoun nan mechanste, paske lè l vin gen 18 an, menm high school diploma l p ap genyen, paske li pa konn li. Ok, what's going to happen at the end of the year? Sa ki pral pase nan fen ane an. Nan fen ane an, mezanmi, timoun yo ap prale nan lòt grade yo. Y ap pwomote timoun yo, y ap voye yo ale. What do you mean y ap voye yo ale, Miss Jerome? Ann di mwen nan premye, nan kindergarten, mwen konn sa m ap fè, mwen on grade level, sonje m se premye timoun m te eksplike w lan, mwen ap prale nan premye ane. Ann di sè m nan, Patricia, li nan senkyèm grade, li se timoun dènye bagay lan m te pale w lan, nan senkyèm grade, li pa travay byen, li pa nan nivo grade, y ap monte l ale, y ap voye l nan middle school jan l ye a. Ok, ann di frè m nan Patrick, li se average, li kapab, li yon ti jan ba tou piti, men li kapab degaje l epi montre, epi manman m montre l sa pou l fè, oswa pwofesè montre l sa pou l fè, li ka degaje l. L ap prale. Ou wè? Tout moun prale. Èske gen timoun y ap kenbe? Petèt. Wi, petèt gen timoun y ap kenbe, timoun ki ba, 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 ba anpil. Oh wi. Ah, mwen ansenye, mwen menm mwen konn wè timoun ki nan senkyèm. E si w sensè a tèt ou, ou ka konn sa. Ou gen timoun ki nan senkyèm ane ki pa ka li kou yon timoun ki nan premye ane. Timoun nan premye ane m yo li pi byen pase l. E gen konprann. Gen diferans li wi. Lè w li, ou pa konprann sa w li an, ou pa konn li. Lè w li, ou pa konprann sa w li an, ou pa konn li. So, mezanmi, se sa ki ka pase pou fen ane an, y ap voye tout moun ale. Tout moun nan grade yo, sa depan si paran an pale avèk prensipal lan, oswa prensipal lan pale a paran, li di, m pa kwè non, m pa kwè sa ka rive. Men, pifò yo prale. So, mezanmi, konnen ki sa k ap pase. So, sa se sa m te gen pote pou nou. M konnen sipriz sa choke nou, men an menm tan, sa son zye ouvri pou ou menm pou lòt ane, pou konn kisa w ap fè pou retire timoun yo nan pozisyon, si yo pa vrèman travay lekòl, kijan pou ede yo. Mezanmi, gen timoun ki nan high school ki ka ba w leson, ki ka bay leson, bay timoun nan 5 dola, make sure lè l ap bay leson nan kay la avè li, konprann, toujou gon sipèvizyon. Men w dwe ap yon timoun nan legliz ou, ou di, ou mande moun nan si l ka bay timoun nan leson pou ou. Ti sa l ap fè nan ti kindergarten nan, l pa ka peye, ou pa ka fè l lan. 5 dola ou bay yon timoun nan middle school, nan high school, l ap montre l li l pou ou, wi. Ti sa ou pa ka montre timoun nan ki nan first grade lan. Yon timoun nan high school ap montre l li pou ou, wi. Yon timoun nan kolèj ap montre li pou ou, wi. Mezanmi, fòk nou fè tèt nou entelijan travay. Se pa just bay timoun yo manje, bwè, epi bèl rad. Non, fòk nou mete yon bagay la. Fòk nou mete yon bagay la. Ebyen, se tout sa Miss Jerome te genyen pou nou. Mezanmi, pou si nou renmen videyo, ban m yon pous ki di wi, Miss Jerome, videyo an te bon, m renmen li. Oswa peze, kijan m ta di an, peze subscribe bouton an, peze, fè kòmsi se son chan adorasyon ou si tèlman renmen l, ou bezwen lè yon moun ap chante adorasyon ankò, si Miss Jerome ap chante yon adorasyon pou ou ta renmen rechante ankò. Ebyen, se sa m te genyen pou nou, mezanmi. Pase yon bòn jounen, pwoteje tèt nou, mete mask nan figi nou lè nou soti deyò. Ke Bondye beni nou. Si nou ta renmen kèk enfòmasyon pou m ede nou, m toujou mande nou sa, nou pa janm di m anyen. So, se sa k fè m ti jan lan fè videyo yo, paske pa gen vrèman moun ki enterese. Ebyen, se Miss Jerome Sévère. Mezanmi, mwen renmen nou. Ke Bondye beni nou. Be careful deyò an. À bientôt.